Kwè ke òdonans lan ap soti e pou nou konnen kisa k ap gen. Nan ki delè konsa? Nòmalman, nan delè legal. Delè legal, dwayen an li menm, li gen yon delè devan li pou ke li rann òdonans lan san ke li pa pran anpil tan. Nou konfyan? N ap tann, nou trè konfyan, trè konfyan paske nou konnen depi lontan se yon inosan ke nou gen nan prizon. Nòmalman, n ap tann pou ke gen yon òdonans favorab ki soti. Men lè kote dosye a te nan kabinè denstriksyon. Non. Bon, ekoute, sou sa, sa nou dwe konprann, Pastè Moïse a été arrêté sans preuve. Yo arete Pastè Moïse paske yo di l te genyen yon ti pale anpil avèk Mèt Albert, ke n salye memwa li, ke n regrèt. Lè mwen menm mwen se avoka, mwen menm m ap fòme avoka, m konn konbyen tan sa pran, men pou yon nèg anni rete l deside l tiye yon konesans konsa, sa pa ka fè nou byen. Sepandan, il fo ke nou bani sa k rele enjistis. Lefèt ke m te ka gen yon ti priz de bouch ak yon moun pa oblije jistifye ke se mwen ki atake l. M pale avèk tout otorite yo pandan nou vin la. Otorite yo rann yo kont ke yo menm yo te fè yon travay, men yo konnen travay la pa t pafè. Yo t ap tann kabinè denstriksyon di mo l pou l kapab bay pastè a yon men leve. Lòske m nan prizon, yo voye m kabinè denstriksyon. Lalwa bay jij la 2 mwa pou l mennen ankèt li, yon mwa pou l konkli. Nan ka pastè Moïse la, yo mete l nan prizon. Jij la ta fè yon mwa l pa travay sou dosye a, swivan enfòmasyon ke n genyen, e lè l retounen, li remèt demisyon l, sa yo rele depo la, sou dosye a, li di l p ap kontinye travay sou li. Isi a nan Fò Libète gen yon sèl jij denstriksyon, ce qui est anormal. Men se yon sèl jij denstriksyon ki gen. Lè jij denstriksyon an li retire l nan dosye a, sa vle di moun ki te nan depo sou kont li, moun sa yo se moun k ap pouri anndan prizon. Rapidman moun sa yo, yo nan yon sitiyasyon de detansyon ilegal. Yon detansyon arbitrè. Mentnan, depi m nan detansyon arbitrè, m nan detansyon ilegal, sa vle di si m gen yon koklich nan nwit la kòm detni, pa gen yon otorite de jistis ki ka pran desizyon pou mwen, m ap mouri. Chak grenn prizonye dwe konnen kiyès ki mete l nan prizon. Si l gen yon pwoblèm, fò l ka kominike ak otorite ki mete l nan prizon an. Men nan ka pastè Moïse, ki se yon pastè, yon antreprenè, yon nèg ki te kanpe pou peyi a, e sa k fè m vini, e sa k fè m vini. Mwen menm mwen wè pastè Moïse ki kanpe nan kesyon kanal KPK a, k ap bat pou gade kòman l kapab ede peyi a genyen diri, pou l gen dlo pou n al nan jaden nou yo. Men koute, sa konsène tou lè Ayisyen, tout lè Ayisyèn. Lè yon moun konn kanpe pou peyi w, kit ou se polisye, kit ou se sòlda, kit ou se komisè di gouvèneman, ou se jij, oubyen ou se mekanisyen k ap travay nan lari a, w ap rann peyi w sèvis, gen yon fason pou peyi a gen yon fason pou peyi a trete w. E se la nou vini pou n di, atansyon a otorite yo, nou vini nou bay yon lis de 10 pyès, pami yo nou bay paspò pastè Moïse. Si nèg la gen yon domisil fiks, ou ka jwenn li lè w vle pou w rele l, ou pa ka mete l nan depo pou l mouri. Hein? Ou pa ka mete l nan depo pou l mouri. Trè nòmal, nou remèt paspò li, n ap tann, n ap tann ke komisè di gouvèneman ke m respekte, mwen menm te komisè di gouvèneman tou, mwen konnen il est le chef de la liberté individuelle, le garant même de la liberté individuelle. Dwayen an ki son pastè kwayan ki ap jwe wòl pa dwayen ni, nou kwè yo pral deside rapid pou yo mete pastè a, pastè Moïse deyò kote l ye a, e si yo bezwen l, kòm yo ka bezwen senatus, yo ka bezwen majistra, mèt Fito, yo ka bezwen nenpòt nan nou, pastè a ap parèt pou l vin reponn kesyon lajistis. Osi senp ke sa. Sa k sòti nan ABS ki t ap òganize la? Ban m di w, e le commissaire du gouvernement e le doyen, yo estime ke aksyon nou an se yon aksyon ki gen fondman. Yo di ke yo pral rapidman statye sou li. N ap wè se te yon maraton. anpil pale anpil, yo resevwa dosye a, n ap tann pou yo al bay, pou yo rann òdonans lan. Men nou sòm trè konfyan. E si òdonans lan li pa favorab avè nou? M ap di w yon bagay, mwen m se yon avoka, m pa gen eta dam. Avoka ke m ye, si yon jij rann yon desizyon kont mwen, m al an apèl. Apèl rann li kont mwen, m al an kasasyon. M pa gen eta dam. Sepandan, m konnen sa k gen la, ni dwayen an, ni komisè gouvènman an, y ap konkli pou yo met pastè a deyò. Nou pale de delè legal. Delè legal sa a, yon jou, 2 jou, 3 jou? M ap di w, nan nòmal, se aksyon an habeas corpus li fèt tout zafè sesant, san remiz ni tour de rôle. C'est ce que dit la Constitution. Sepandan, nan pratik dwa, lè jij, yon dwayen ki kanpe la, m wè l tande plis ke yon trantèn koup ki gen ti pwoblèm antre yo, li ka gen desizyon an refere pou l rann, nou ka konprann ke l enpe surcharge. Men nou menm nou espere, demen si Dye ve, komisè gouvènman ap bay konklizyon l. Menm demen, n ap rele dwayen an pou n konnen èske n ka vin pran òdonans pou n al pran pastè Moïse. Paske pastè Moïse gen kay, pastè Moïse gen byen, pastè Moïse p ap mawon, li pa ka mawon. Donk pa konsekan, lajistis de peyi n dwe aprann trete sitwayen n yo avèk respè. Gen mouvman nan lari a, bloke lari pou mande liberasyon pastè. Sa w ap di patizan pastè a jodi a? M ap di a patizan pastè la, mèsi bokou pou sipò ke yo bay pastè a. Mwen m te avèk pastè a talè nan prizon an, nou lapriyè ansanm, nou echanje ansanm, mwen wè moral li byen fèm. E tout moun konn pase detrès sa yo. Tout moun konn pase pa move chemen nan lavi a. Petèt Bondye pastè a kapab gon leson ke l vle aprann li. Li ka bezwen prezève l tou si l te deyò l te ka mouri. Bondye mete l yon kote pou yo pa t touye l deyò. Men sa k enpòtan, pawòl la di, Lorsque l'enfant est châtié, men Bondye pap livre l a la mò. Kenbe la, mèsi bokou.